Quelques années de ça, lorsque opozisyon a Jovenel Moïse t ap deklanche e t ap mennen peyi lòk, nan yon entèvyou ke m te bay nan Metropole a Luckner Garo, mwen te di prezidan Jovenel ouvertement, pa rete la. Pa rete la, paske si w rete la, w ap mouri. Mwen kapab di nou jounen jodi an tout konfidans, misye te fè demach pou l jwenn telefòn mwen nan aswè pou l pale avè m, mwen te di l poukisa. E jan m te wè l, analiz politik mwen te ban mwen, pou mwen menm lanmò a te klè. Jounen jodi a, m ap adrese m a Ariel Henry ke m sipoze ki kapab konprann sa nou pral di l la la a. Aprè 30 mwa ke misye gen alatèt peyi a, m pa gen okenn ilizyon sur le fait ke Ariel Henry pa gen okenn konsiderasyon ni pou Ayiti, ni pou pèp ayisyen. Men m sipoze ke l renmen tèt li. Si l renmen tèt li moralman, sa ka egziste toujou. Si l renmen tèt li fizikman, m panse ke moman an vini pou l antre anndan li menm. Ryen ke pou tèt li, menm pa pou pèp ayisyen ke l montre ke l meprize, m ta sipoze ke l ap konprann ke plas li pa la ankò, paske l pa ka delivre anyen. Men vrèman anyen. Se nan menm stad sa a ke Jovenel malerezman te rive. Li pa t ka delivre anyen e l te vin ankonbran pou plizyè moun. On peut penser que ou menm se yon pwofèt de malè, pwofesè Soukar. M pa kwè nan pwofesi, m nan analiz syantifik. M pa kwè nan pwofesi. Se syans ke n ap pale. E se paske nou meprize lasyans anpil ki fè ke peyi a rive kote l rive la a. Ariel Henry, si w renmen tèt ou, pa ret la. Al fè wout ou. Peyi a pa gon grenn Ayisyen ladan l. Peyi a siviv anpil bagay, l ap kontinye istwa l. Et quelle est la suite selon ou menm, Michel Soukar? Dezyèm bagay ke m ap di, paske m pa gen abitid pale a valèt, sa mèt ke m pale. N ap di Ameriken yo, N ap kòmanse pa raple yo ke jodi a se 8 fevriye l ye. Nan listwa, 8 fevriye 1806, Kongrè ameriken te pran desizyon pou l met anbago sou Ayiti paske l pa t padone Desalin ak konpayon dam li sa yo te fè a la, ke yo te kache senn esklavaj la. Jiskaprezan, bagay sa ret kwoke nan gòj Ameriken. Se yon grenn bagay ke m ta renmen mande Ameriken, an tout desans, an tout senserite, san ke m pa bezwen wont, ban m yon grenn rezon ki fè ke w tyen aske se Ariel Henry ki ret la a. Ban m yon grenn nan. Paske yon moun te mèt avèg, yon moun te mèt soud, Ariel Henry pa ka delivre anyen ke pèp ayisyen aksepte la a. Li pa ka delivre konstitisyon, menm jan a Jovenel. Li pa ka delivre eleksyon, menm jan a Jovenel. E jounen jodi a la, 7 fevriye a fin pase a, akò sa l te siyen an, li tonbe. Nou ta renmen ke Ameriken di nou poukisa yo tyen aske se sa k pou fèt. Depi 30 mwa, pa gen okenn kondisyon ki reyini pou gen yon amelyorasyon nan lavi pèp ayisyen. E la, pandan n ap pale la, pa gen okenn kondisyon ki reyini pou gen okenn vòt, okenn referandòm, ni nan afè konstitisyon, ni nan afè eleksyon. Michel Soukar, dans votre analyse, quelle est votre proposition suite à sa n kab rele dénonciation? Chaje pwopozisyon ki fèt nan lari a la a. Mais il se trouve encore une fois que les maîtres d'Ariel Henry, toutotan pwopozisyon pa bon pou yo, yo bòykote l. Epi y ap di w se Ayisyen k pou chita pou degaje yon pwopozisyon. Men lè pwopozisyon pa bon pou yo, yo bòykote l, yo menm se yon grenn pwopozisyon yo genyen, sè ke ke Ariel Henry kontribye a kraze peyi a, se li k pou ret la. On moun ou pa ka di m ke depi. 30 mwa ou pa tande kantite pwopozisyon ke moun nan sosyete sivil, ke òm politik ap fè, ou ka pa dakò avèk yo. Men poukisa sistematikman Ariel Henry bloke tout, li pa fè anyen ot ke mete ensekirite, ke dezas anndan peyi a? Maintenant, le discours qui est un petit peu national et international aujourd'hui, Michel Soukar, c'est qu'une transition. Alò, m t ap di ou que le discours qui est national et international, en fait, chak moun di li nan fason pa yo. Donc, c'est qu'une transition ne doit pas remplacer une autre transition, ou bien une transition ne se remplace pas par une transition. Lè l bon pou yo. Lè l bon pou yo, men m ta renmen konnen nan ki peyi o mond ke pou tranzisyon an fini, ou janm tande moun al vote dans l'insécurité totale. Nan ki peyi o mond ou janm tande sa? Ke ameriken ban m yon egzanp, m mete l o defi ban m yon egzanp. Li pa kapab, sa pa egziste. Yon moun jounen jodi a la, sou tout teritwa a se gang ki genyen. Jounen jodi a la, ou pa fouti pran machin, ou di m ou pral Okay, ou pral Okap, ou pral okenn kote. Ki bò moun pral fè kanpay nan? Ki eleksyon k genyen? Amwenske w bezwen ke paleman an, se bandi sèlman k gen ladann. Si se sa ke w vle, pran kouraj ou a de men, di m gon premye bandi ke m met premye minis m ap kenbe l la, bezwen gen lòt bandi ni nan paleman, ni kòm minis, ni tout kote. Gen kouraj pou di l, se premye pwisans ke w ye. Ou pran tèt ou pou Dye lepè. Ou konnen ou met nan tèt ou gen moun pa ka vole pi wo ke ou. Men fò gen kouraj pou di sa. Kòman w konprann deklarasyon sa lòske chaje dafè la di qu'il faut des acteurs sérieux, li site sektè politik, sektè ekonomik. M ta renmen ke chaje dafè sa w ap pale la, ke ameriken ki reprezante yon prezidan ki te di ke li pa gen pwoblèm si Ayiti koule anba lanmè se pa pwoblèm pa l. M ta renmen konnen chaje dafè sa, si l ap fè yon minimòm lojik pou l dekri m atmosfè sa la, nan kijan moun pral nan eleksyon an. Kijan? Kijan moun pral fè kanpay? Nan peyi pa l li t ap aksepte sa? Non. Il faut que nou menm Ayisyen, nou konprann yon bagay. Mesye sa yo, yo jwenn kont trèt yo nan peyi a pou yo chire drapo peyi a. Kèlkeswa koulè drapo a. Men fò nou pa bliye ke nou menm Ayisyen nou se retay botwa yo. Jounen jodi a 8 fevriye, li ram nou anivèsè ke m raple nou. Yo menm ameriken yo te met anbago sou peyi nou paske yo pa t padone Desalin ak konpayon l dèske yo te brize chenn esklavaj la. Jounen jodi a la, yo jwenn yon ti wochanbo lokal ki pou fè politik yo pou yo. E jounen jodi a, fò n pran kouraj nou a de men pou nou di yo ke sa, nou p ap aksepte l. Kòm dabitid, m pa menm bezwen etènize m sou kesyon diskou Ariel Henry. Ce type là, ke l pale, ke l pa pale, se menm bagay la. Fò nou adrese pwoblèm nan a mèt li, pa a valèt. Fò mèt la nou fè l konprann e fò nou goumen avè l, s'il le faut, tèt kale an diskisyon pou nou di l e fè l konprann ke sa k la a, li pa ka kontinye l. Se pou l pran kouraj li a de men pou l di ke se gang ke l vle k dirije Ayiti, pou Ayisyen pa ka al lekòl ankò, pou Ayiti tounen yon koulwa pou kokayin, pou Ayiti tounen yon pwovens dominiken, pou Ayiti tounen yon kote moun se ponyèt yo al vann nan faktori. Se pou l gen kouraj pou l di sa. Merci beaucoup, Michel Soukar, de disponibilite w a Métropole.